Bonjour guys, bonjour, jodi a la ou sou Allô le monde, w ap swiv yon lòt videyo. Videyo sa n pote pou ou jodi a, se yon videyo pou n montre kòman ou kapab gen kontwòl tout sa k ap pase sou WhatsApp yon moun. Ok, pou gen kontwòl tout sa k ap pase sou WhatsApp yon moun, ebyen nou pote pou ou yon videyo. Yes, w ap gade sou ekran la. Gen bon bagay. Donk, pou w kapab gen kontwòl WhatsApp moun nan, il suffit ke ou konn sa pou fè. Ebyen, avan nou montre w kisa pou n fè, n ap envite w pou w ale abòne avèk chanèl sa ki rele Allô le monde. Si w poko fè sa. Si w fè sa, mèsi. Kite avi nou. Aprè w fin gade videyo a, kite avi pa w pou di nou si w te renmen videyo a, si w pa t renmen l, ban nou yon like, pataje l avèk zanmi w pou yo kapab wè plis bagay. E si w poko fè sa tou, ebyen ale nan ekriti wouj ki anba l la, paske m pa konn nan ki lang telefòn ou an ye, oubyen òdinatè w la, m pa konnen, ale nan ekriti wouj la, klike sou ekriti wouj ki anba videyo a, epi klike sou notifikasyon an pou kapab jwenn, w ap aktive tout, pou kapab jwenn tout, tout, tout videyo ke nou genyen. Ebyen, jodi a, pou kapab gen kontwòl WhatsApp mennaj ou, zanmi w, frè w, sè w, m pa konnen moun ke w bezwen gen kontwòl WhatsApp li a, il suffit ke w ale sou Play Store, ou pral sou Play Store, ou prale la, w ap vin la, w ap chèche aplikasyon sa ki rele WhatsApp Web. WhatsApp Web. Ebyen, WhatsApp Web, men ni, li nan premye lye, li nan premye lye, li make WhatsApp, WhatsApp Web, WhatsApp Web for WhatsApp, ok. Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, m ap mete li, men ni, ok. W ap telechaje l. Kòm mwen menm mwen gen l deja sou telefòn mwen, m pa telechaje li, mwen jis tounen sou ekran inisyal la, mwen montre w li. Men ni, men aplikasyon an. W ap gade mwen gen 1, 2, 3, 4, 5, li an sizyèm pozisyon sou ekran telefòn nan. Donk li plase egzakteman anwo YouTube Studio a. Tou prè WhatsApp la, anba kote ou kapab fè apèl sou telefòn nan. Donk men ni. Ebyen pou kapab gen kontwòl WhatsApp yon moun, men kisa pou fè. Il suffit ke telefòn moun nan nan men w. Dabò, fòk telefòn nan tou pre w. Ou fin download, alò, ou fin telechaje aplikasyon WhatsApp Web, WhatsApp Web Scanner, epi ou mete l, ou enstale l sou telefòn nan, ou ouvè l. Ou ouvè l la ba w, epi kisa w fè? Li di la, please wait. N an fè yon ti tann ke li afiche sa l pral afiche a. Epi, sa l ban mwen la, fèmen. Ok, sa se te yon piblisite WhatsApp Web Scanner. Epi ou vin la, ou vin la, ou fè start. Ou fè start, epi lè w fin fè start, sa yo se piblisite k ap monte, mwen fèmen yo. Ou fin fè start, epi ou vin la ankò, ou make, ou vin nan WhatsApp Web, paske se li ou bezwen, ou tounen klike sou li, l ap mache. Ok, tout sa yo se piblisite, donk m pa bezwen piblisite. Bon, epi la, li mache. Wè, li make please wait. Kounye a la, sa se yon kòd, kòd sa li rele kòd QR. Kòd QR. Kòd sa, li parèt sou telefòn ou an konsa. WhatsApp moun ke ou bezwen espyone a, men sa ou pral fè. M pa bezwen al pi lwen, e m pa bezwen tounen sou ekran inisyal. W ap jis vin la, gade anba a, gade la, ou ouvè sa la, ou pral sou telefòn moun ke ou bezwen espyone a. Gade ti videyo sa toujou. Si se sou òdinatè, ou pral nan 3 pwen anlè a, w ap wè l make WhatsApp Web. Lè w fin klike sou WhatsApp Web, w ap wè gen yon ekran ki parèt ki vid, ki gen yon bar k ap monte desann sou li. Epi w ap parèt kamera telefòn nan sou kòd QR sa, epi baw! Ou tou pran WhatsApp moun nan, tout sa ki ap monte sou WhatsApp moun nan, tout ap vin sou telefòn pa ou a tou. Donk, nou, si w jalou, si w fè l, fè l ak moderasyon. Si w konnen ou gen yon moun ki nan yon bagay ki wrong, e se sèlman kontwòl la ou bezwen genyen, ou bezwen prèv, ou ka fè l. Men si w konnen ou pral aji dwòl, pa fè l paske sa genyen malè ladan l. Ok zanmi m yo, donk se te yon plezi pou m pote videyo sa pou ou. W ap kite yon kòmantè, w ap kite yon like pou nou, epi abòne, envite zanmi w abòne avèk chanèl YouTube Allô le Monde. Mèsi anpil, se te zanmi w Allô le Monde. Mèsi!